Mennen l nan baz la mwen, paske mwen m ap pale. Mwen m gen pwoblèm ansanm a bri a. Nan pran madanm ki renmen fè bri konsa epi l gen pwoblèm a bri. Mennen l nan baz la mwen. Tande. A yon sèl kondisyon. Lè w pral prita moun, se ou k ap prita l. Mwen m degaje, lè moun nan vini, ban m 50 dola m ka ba l. L ap ban m kòb la men m ap ba ou l menm. Apre sa m ap ba w rès manje. M pa nan ba rès manje. M pa ti grangou. Gen visye pa janm. M pa konn al manje lakay ou. Lè m vin avè l, ban m 50 dola m. Wi men, m pa di w wi deja? Anpil bagay pale anpil zafè. M konnen wi ak non m gen. Moun nan bay pa dat non men. Fò ta di nan frizè l ye, l ap fè glas men. Ah! Ebyen m pral deyò fò pote ba ou, bòs. M ap tann ou men, m ap tann ou. Ki koulè ti pa bon an? Li nwa men. Li nwa. Èske l nwa? Anben, kòm ou di m li nwa, piga si tank ou pa, m jwenn moun. Li wouj men. Anben ou pa konn koulè, ou pa, ou pral fè m twò fè kin men. Ou pral fè m fè kò, ou pral fè m fè kòve anba. Pase mizè konsa non men. Ou konnen m pa t fè kin men. Ki pa mizè pa ye nan. Anba l kanpe. Wi anba. Sèlman lè m vini, 50 dola m nan. Wi men, avèk rès manje a m ap ba w. Nan m bat pou a rès manje w la. Mesye, m ta ki fè m kanpe devan. Epi m ap rele l, m pa ka jwenn li. E ou menm ki ap tann alanvè a? What? Mwen an ale. Li voye m dèyè w pou l al prita w. Kòman pou l al prita? Ann ale, n ap tann ou. Ou wè gwo mòn sa, e li n pral moute wi. W ap oblije mache vit wi. M pa ka mache non. Talè, alanvè di pou ban m 50 dola pou li. Lè w rive l ap ba ou l. Kòman alanvè di pou m ba w 50 dola? Epitou m pa gen 50 dola. Lè fini, li di lè l rive l ap ba ou l, anben ban m sa w genyen an. On bagay li ban m. Mwen rayi wè alanvè pou seri de moun sa yo. W ap mache a on telefòn sèlman, de mon de pye w. A kisa yo konn mache ankò? Devan non pou w ale. Lè fini ou pa gen sa pou di m. Yo voye w vin chache m ann ale. Anben devan non. Enben ann ale non. Anben ou pa ka mache. Lè fini fon ti kanpe la, m di yon bagay, fon ti apiye la. Lè fini se pa kay alanvè a ke n prale non. Maten an m t ap pase bò kay manman alanvè a, m te tande l t ap pale anpil. Li di alanvè ap plede vin a fanm nan kay lan. E gon fanm wouj, m pa konnen se ou menm o depi fanm wouj lan vini e nan chanm nan li kouri antre. Men ti fanm nwa lè l vini li renmen kenbe sachè nan men l, li konn penyen tèt manman alanvè. Alanvè di m konsa e pou m al dèyè w pou li paske l pa pral koupe w e lakay li an. M te jwenn li avè nèg yo nan baz lan. Kounya la li pral koupe w kan yon patnè nan baz la. Men nèg yo, nèg yo pa la non. Nèg yo panse yo pral vini. Epi yo fè yon alantou. Kounya m pa konnen sa w ap fè, si w ap toujou ale. An, alanvè ki eta sa? E sa alanvè fè m la? Epi l fè m kanpe tann dat sa m ap tann li. Bon, poutèt sa l fè a la, bon. Ok. Li te di m pa di w sa wi. Men, paske, e paske m konnen nèg yo renmen joufre moun lè alanvè ap pita. Yo, kanpe a pawòl ou a, m pa bezwen tande rès yo. Mèsi. Ou pa ale pou n al joufre w la?